Ok. Nou pral reponn zanmi nou an ki te mande nou kòman pou mete kòd sou WhatsApp ou. Ok. Kòm nou kapab konstate, mwen nan yon machin la, mwen di avan ke m rive lakay mwen, m anvi reponn zanmi m nan ki te mande m sa nan kòmantè an. Donk, m toujou avèk laptop mwen, kèlkeswa kote m ye, ti valiz mwen toujou nan do m. M ap siveye abòne m yo k ap mande m bagay pou m ka ba yo bagay. Ebyen, san nou pa pèdi tan, nou pral kòmanse pou nou kapab reponn zanmi sa a ki te mande nou kòman pou l mete kòd sou mesaj WhatsApp li. Fasil patnè m, fasil, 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 fasil. E n ap pati. Ok. Swiv byen patnè m nan ekran sa a. Premye bagay w ap gen pou fè, ou pral sou Play Store. W ap gen yon pwogram ou pral telechaje. Otomatikman ou fin telechaje pwogram sa a, swiv mwen atantivman sa m pral di w pou fè yo. Ok, sa se non pwogram nan. Sa se ikon nan tou. W ap wè ikon nan tou jan l ye an la. Konsa pou pran l. Ok. Otomatikman l fin telechaje. La l ap enstale sou telefòn nan. La li fin telechaje, li fin enstale, mwen ouvri l. Kisa w ap gen pou fè patnè m? Li pral mande w pou mete kòd yo la. Ok, ou mete kòd pou sekirize WhatsApp ou. An de konvèsasyon ou vle mete kòd sou li an. Ok. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, li pral mande pou yon email. Email sa, si toutfwa ke ou ta bliye kòd ou mete a, pou ka rekipere kòd la. Ok, ou fin mete email la, epi ou fè aksepte. Ok. Fè aksepte. Ok, ann ale, ann ale. La, li mande pou bay aksè a sou telefòn ou, ok, pou l kapab antre sou WhatsApp la. Ok, ou pral klike sou WhatsApp la, epi w ap ouvri l la. Ok, ouvri l, fè pèmèt li. Ou pèmèt li antre sou li. Nan ti kwa sa a, ou wè m klike a, w ap antre ladan l, n ap fè bak, sa se yon anons. W ap antre sou ti kwa sa, ou pral remete kòd la ou te mete ankò a. Ok. La, vwala. Se sou konvèsasyon sa a, mwen mete kòd sa a. Ok. 1, 2, 3, 4 la. Ok, se sou konvèsasyon sa a mwen mete l. So, ann rebalanse, m antre sou WhatsApp mwen. Otomatikman m antre sou WhatsApp, li mande m kòd la. Ok, mwen mete kòd la. Swiv byen, epi baton. Ebyen sa wi baz, yon dori pa yon jwèt. Abòne, abòne, abòne. Epi vin mande m bagay anba kòmantè yo. Pou m mete bagay nan men nou. Ou konprann? Paske yon pawòl pa yon jwèt. Konsa n fè ti djòlè nou tou wi timoun. So, jan n kapab wè an, m pako rive lakay mwen, nan wout mwen ye, m pral lakay mwen. Men m pa t vle rive lakay la san ke m pa t fè kè fanatik mwen an kontan. Se sa nou te pote pou ou. N ap espere ke ou enjoy repons ou. Ok. Epi pataje l. Kontinye pataje l. Kontinye voye chanèl la bay zanmi w, frè w, sè w. Di yo pataje l tou, ou konprann? Menm jan w ap fè l la tou. Paske lide a se rive sou 10 K. 10 K! Ebyen ok, a la pwochèn.